Abòne Widoo FF yo, yon gran salitasyon pou nou. Imaj sa n ap gade la, li soti anndan videyo ki titre Rèv la anile nan pwojè Nèg Rèv la nimewo 2 a. Alò, nou te poze yon kesyon pou nou te di, èske nou ka di ki pawòl ki repete nan pati imaj sa anndan videyo a? Alò, moun ki te rive jwenn repons lan, se te Jamesy Bonè. Li te reponn li konsa, ou pa ka ban m 500 nan 700? E efektivman, se sa ke nou menm nou te repete. Te gen yon lòt moun ki te jwenn repons lan, li te di, ou pa ka ban m 500 nan 700? Se toujou menm repons lan. Men, nou vin fè yon konparezon, Jamesy Bonè te reponn li avan. Se sa k fè se li menm ki genyen. Pandan w ap gade videyo sa, prepare w pou w ale sou kominote chanèl la, w jwenn yon kesyon ki poze, ebyen pou w kapab reponn kesyon an. Moun ki reponn li avan, se li menm ki genyen. Dakò. Gad ou sa papa, ou pa nèg pou nèg fè zanmi non. Kòman m pa nèg pou nèg fè zanmi an? Sa k pase menm? Se paske m se zanmi w frè. Fè gen de bagay ou fè m tolere w frè. Gon bagay ou di w ap di m menn, ou se la w ap radote menn pou w di m bagay la kounye a ou te oblije fè m vin la. Bon m di w yon bagay, m di se nou 3 pou m eksplike sa menn. Poukisa w pa ka oblije tann. Èske lè nou t ap rankontre zanmi se nou 3 ki te rankontre? Nou 3 pa t rankontre. Men si m gon bagay se nou 3 pou m di li menm. Nou oblije ale kote nèg yo. Dayè nou gentan pale ak nèg yo deja, yo di men kote n ap kontre avè yo menn. E yo 2 a ansanm menn. Tèlman w te konn sèvi a 3. Se pa sèvi a 3 menn. E mwen di 3 e 4 li ye wi. E 2 nèg k ap tann nou la. Lòt 2 nèg yo ap tann nou avè ou menm fè 3 nèg. Sa vle di mwen menm se mwen ki pral eksplike nou 3 li. Ah ok, eskize. Yo. Ye baz. Monchè, m gon gwo bagay pou m di w men. Oh, ti mesye sa gen la, hein? Sa k fèt menn? Oh, mesye sa gen la menn. Monchè, konnen nou la, n ap lite? Ba, n ap trip la menn. Ah. Nèg ay menn. Sa k pase menm? Apa nou pa gen anyen nan men nou la? Ah, mesye nou blanch wi papa. Se bon, manman lajan mesye. Monchè men, ou konn bò isi a pa gen anyen pou vann menn. Pa gen anyen pou vann menn mesye. M pa kache di nou, depi maten la menn. Li ta la nou gon ti bal nou pral la. Ti kòb ti bri. A bon m pa kache di nou. Pa pale de bal menn. Mesye. Yo, ou te di nou bezwen nou menn. Wi, dò m rele nou la, sa vle di se bezwen. Ale cho menn. Monchè, bon m di nou yon bagay mesye. Kisa nou ye? Zanmi w menn. Nou se zanmi m. Yeah, grenn vant nou. Anben, m byen kontan nou konn sa. Antouka mesye, mwen menm sa mwen menm m ka di nou, si pa egzanp nou ta wè m nan pwoblèm, n ap kite m atè a oubyen nou p ap kite m? Selon. Nou pa ka kite w atè a monchè. Se grenn vant nou ye monchè. Ok, ou menm ou di selon de pwoblèm nan. Sa vle di ke gen pwoblèm vrèman ou ka kite m, gen pwoblèm ou. Ok, mwen m pa gen pwoblèm jiska mentenan. Si lanmò vini di se ou menm sèl mwen bezwen, èske m ka pase pa. Ok, m dakò avè w. Lanmò pa ladann menn, lanmò pa ladann. Ok, ok. Antouka mesye, men mwen menm men sa m vle di nou mesye. Kòm nou di m konsa se zanmi m nou ye, sa vle di gen zanmi k konn konsidere tankou se frè, tankou se fanmi. Si m gon pwoblèm, m kwè ke nou menm m ka adrese nou nan fason pa m. Monchè, sa k pase, pandan m ap dòmi konsa yè swa, epi gon vwa ki di m konsa, monchè, Wido, pwoblèm fanm ou wè w genyen an, se 3 zanmi, alò m pa konnen ki zanmi yo ye, se 3 zanmi, se madanm yo y ap ban m pou m ay pase yon jou avè l lakay yo. Je suis mort! Je suis enterré! Kounye a la mwen menm m pa konnen, alò kòm se nou menm ki. Poko, poko, poko. 3 zanmi. Nan 3 zanmi sa yo la. Ou pa gen lòt zanmi menn? Oh. Bon mesye, konbyen zanmi m gen? Te poze misye kesyon. Atis la ki te poze misye kesyon. Ou pa gen lòt zanmi? M pa gen lòt zanmi mesye. Bon, sa avè nou m pase tout tan. Se kounye a n ap di si m pa gen lòt zanmi. Baz, èske poko on rèv w ap esplike la oubyen se yon pawòl tèt dwat? Ah. Ou wè m, ou wè la? M te sou koulè m, ou wè m gentan reveye. Ah men ou mèt ret nan koulè w wi jan w ye a. Pase ban m di nou yon bagay. Non men se vre monchè. Non, fò nou di m, fò nou di m efektivman kisa n ap fè. Fò nou di m kisa n ap fè menn. Nou sot di m konsa lè m gon pwoblèm, m ka, nou ka ede m. Lè m fè rèv la, rèv la fò l reyalite. Baz pa gen pwoblèm. Ou mèt fin dòmi, lè w reveye, epi ou a esplike nou. Sa k pase konsa mesye? Monchè, men nou di m konsa si m gen pwoblèm mesye nou ka. Bon 3 zanmi yo di men nou ladan tou papa. Men se vre ou pa ka rete. Non 3 zanmi misye ladan tou wi. Baz, m pa, wè, wè, m pa ale. Sa k pase mesye? Bon ale men. Sa n ap fè di mesye mwen menm m pa konprann sa Kano fè la menm. Sa vle di si nou tout sa nou ansanm mesye si m gen pwoblèm nou fin di m wi. Se nou k ap rezoud pwoblèm nan. Ah men mesye nou pa ka fè l konsa. Non nou pa ka fè l konsa mesye gade pou nou wè sa nou ka fè pou mwen pase pwoblèm on zanmi rete pwoblèm on zanmi. Antouka m ap tann repons nou paske Monchè pou byen di w men. Pou byen di w men nou se zanmi nou se vre men. Ou di w pa gen lòt zanmi se sèl nou menm. Sèl nou, m pa gen lòt zanmi, sèl nou. E rèv la fò li reyalite. Eben menn, talè m ap ba w repons wi papa. M kite w la wi menn. Oh! Ou ale menn? M pa ka fè anyen non papa. Talè m ap ba w repons. Kèt mesye. Ah, mesye nou pa ka fè bagay la konsa. Talè m ap ba w repons. Ou mèt ale. Ou mèt ale monchè. Monchè. Wè se la ou wè vre. Ah, ou ap ri. Yon nèg mèt gon sèl avyon l ap bo li, l ap bo li, men pwoblèm fanm nan yo pa mèt do yo, e ou sa fè paske jan bagay la ye la, se kounya se mwen avè w k rete men Kaka voye, kaka voye. Lòt 2 nèg yo, yo trayi m, se trayi yo trayi m. Monchè patizan, pou m byen di w men, gen 2 rezon k fè m rete. Sa k pase? Premyeman, m konn fè zanmi. Se pa nenpòt ti bagay ki pral fè m fache. M gentan santi se ou k ap ban m fanm pa w la. M gentan wè sa. Baz ou vle m di w yon bagay? Ou pale avè m monchè. Ou wè pandan w pale de dosye fanm nan avèk nèg yo, nèg yo leve ale? Ou pa entelijan non menn. Ou wè m stil rete w ta kesyone m menn. Sa k pase? Men, ban m di w yon bagay, si m di nan rèv la, se 3 nèg. Si 2 ale, m panse dènye grenn nan, se fanm pa m nan. Aswè a la m konnen m pral byen pase. Baz, ou sonje ti fanm m te genyen an, Anabèl? Wi. Sa poko gen. Bèl ti fanm wi, gon dèyè monchè. Baz, sa poko gen. Aswè a la m pral, se sa m bliye m pap fè. Tann m di w non. Baz, sa pa gen 2 semèn depi fanm nan kite. Oh! No, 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 no.